Kèt, man. M pa konn fanm sa la, man. Shit! Lè w damou se yon pil bagay, wi. Chérie. Bebe. Anmwey chéri. Bebe. Kouri m kouri wi. Ah chéri. Bebe wè m annik fin fè manje pou papa m di papa men manje a m pa wè kot papa m fè m tou kouri sot deyò m pa menm konn si l anndan ak si l pa anndan m pa konn kote bebe. Kouri m konsa sakrifis m fè wi bebe. Men mèsi pou sakrifis la chéri ou konnen m renmen w anpil. Ou mèsi. Bebe waw. Chéri. Ou bon bebe. Ou konnen m renmen w toujou bebe. Men sa. Sa fè m renmen w anpil tou. Pran savon chak jou. M pa fè bebe wi, ou konnen m pa renmen bebe anpil konsa. Ou konnen, m abitye. Ou konnen m renmen w bebe. Mwen menm tou cheri. M fè twòp jou pa vin wè m. Bon, e pa fòt mwen cheri. Ou konnen. Mesye, mesye! Woy! Papa! Papa! Sa w gen la papa? Woy mezanmi pou papa sa w gen la? Gade kòman papa m bat kò l! Papa sa w gen la? M ap touye m, w ap touye m. W ap touye m. Woy papa! Mezanmi li pa jwenn dlo cho. Papa m gen laj pou mwen men papa poukisa w fè tout bagay sa yo tout jounen w ap veye m nan? M pa renmen sa non papa. Men fanm se, ou pa ta fè m sa. Alò w ap fè konsa. Lage m, lage m. Gade ti vèmin nan non. Papa. Ou mèt kite m, kite m ale, kite m ale. Ay mwen vle touye m. Ale. Ale. Kèl mesye! Gade yon timoun ki neve w ki lakay ou. Kounya l konprann dèske l wè janm ni long, li pa respekte w, li pa pran lòd nan men w, li fè sa l vle. Sitou, manman l voye lajan ba li pou l vwayaje. Bon kounya la l anraje nèt. Antoulèka mwen menm, anvan misye ale a fò m met lòd nan li menm. Kote Esther a menm? Esther! Tann dat sa, kote w ye? Alò pou m pa ba w menm senkantrèl? Gade non, gen pèl telefòn e limena l ye. Fon chita m pale avè w. Se pa ou k ban mwen yo. Ou genlè regrèt. Men non papa. Ban m di w pawòl. Esther, ou gwo demwazèl. Ou gen laj. M pa ka konprann ou menm. Èske kèk lwa k genlè fè w sa? Kounya la, ou nan kanpe nan tout kwen nan zòn nan la, pou w ap pale a jèn gason. M pa ka pale a moun papa, m se yon gran timoun mwen ye, m ka. Jan m di w koke a nèg sa! Hein? M pa ka konprann ou menm kounya non. M pa konn si se kot manman w ou pran. Ou pa t nan eta sa non. Kounya la tout pale m pale avè w ou pa tande. Bon, sa k pi dwòl la, si li antanke neve m ki nan kay la. Kounya la l pa respekte m. Dèske l konnen l pral pati, li pa pran lòd nan men m. Depi avanyè ou k ap fè tout travay, ou k ap fè manje, ou bwote dlo, w ap pase twal mouye. Li pa vle fè anyen. Antoulèka, mwen menm, avan misye pati a, mwen, fò m met prensip sou misye. Ou konn sa k pase? Al rele misye pou mwen, pou m fè yon pale avè l. Ou pa bezwen m ankò? M ka met prensip sou li. M fè w pale avè l. M pral chache. Ale non, m ap tann ou. Fè rapid. Ti Lizi! Kòman ou ka konprann sa? Timoun nan la, li p ap bwote dlo, li p ap pase twal mouye, li p ap graje kokoye, li p ap fè anyen. Tout lasent jounen, li nan teke mab, li nan kouri nan tout savann nan, l ap moute bekàn. Hein? Li pa vle tande lòd. Sou moun. M gen la poz pou m fè. Fò w kanpe la m pale avè w. M pa konprann. Chabon w ap vann? Osinon dlo w ap vann? M pa konprann. Se li se sa k nan men w la a? Sandal. Sa e sandal ou rele l? On trip. Gad on tenten mesye. Tonton m ka pale avè m rete. Se ban m di w pawòl. Konbyen jou w gen nan kay la la w pa janm fè anyen? Bon tonton m manke fè la toujou? Kisa w fè? Menm kilòt mwen pa la sa vin mande w manke fè a epi. Ebyen m pa gen règ ou tou al di m lave twal son. Li pa enposib. E m ap pale, kite m pale a jennonm nan. Ban m di w pawòl. Silizi. Kote kòb m tande manman w voye pou ou a? E pa mesye Jòj la? Sa w fè avè l? Avan m ap pale wi. Sa w fè a lajan yo te voye pou ou a? Lajan, lajan. Enhen. E pa zong ou m di w netwaye non. Sa w fè a lajan? Lajan tonton. Wi. En lajan, wi lajan. Lajan, lajan, lajan. Li bagay. En, ou mete l nan plan. Ban m di w pawòl Silizi. Si manman w te gen respè pou mwen antanke, e pa sa m ap di w, si manman w te gen respè pou mwen antanke gran frè l, li te gen yon bagay li t ap regle pou ou, li te bezwen achte tikè pou ou pou w antre, se pa mwen menm li t ap pase. Antoulèka, mwen menm, m la pou m wè nou, tande. M la pou m wè nou. Men tonton. Silizi, m p ap ba w manti, w ap regrèt. W ap regrèt m di w sa. E mwen k di w sa. Big Antwàn ki di w sa. Tonton, pawòl nan bouch granmoun pa janm santi non. E bouch li k santi wi. M pa bezwen konnen non sa w ap di m nan la. Kouman w ye? Jenòm? Madmwazèl kouman w ye? Big sa w genyen konsa m tande w ap pale depi lòt bò a m tande w ap pale m te vwa w fò. Ebyen bagay lakay mwen m ap regle, m ap met lòd nan fwaye mwen. Non monchè Big, m pa bezwen fè malonèt, m mande w se paske se moun mwen ye m mande w. Monchè kòm ou mande mwen, Wi. pawòl pa pou ou, ou fèk parèt. Wi. Imajine w byen, m pa ka gen gwosè jenn gason sa lakay mwen, se neve m li ye manman l kite l nan men m. Wi. Alò pou misye rive a laj sa a, yo voye yon kòb pou li pou l regle yon bagay, gade sandal ki nan pye l. Gade rad ki sou li. Li pap achte rad, li pap chanje bagay nan pye l. A monchè Big, gon rajè monchè Big. Gon rajè monchè. Kote jwenn nonm sa pou l pa ka regle afè l pou kont li? Wi. Li pap foure tèt li nan dife. Li pap foure tèt li anba machin pou pa kite l. Li ka regle afè l pou kont li monchè Big. Kite jennonm nan. Monchè, pa bliye se ale nou prale. Fò n kite lajenès fè sa yo ka pou fè. Pè Lanbè ban m di w pawòl. Fò n ba yo lè yo. Pè Lanbè ban m di w pawòl. A e konsa w parèt lakay moun. Ou vin foure bouch ou nan pawòl moun. Jennonm sa, gade konsa mon jennonm. Wi. E sa w te ka vin di? Antouka, monchè Big, mwen menm kòm m pa gen tan, m prese. Sa nou gen la nou menm? Regle afè lakay ou. M pa rete tande. M ale. Ou te dwe ale deja. Ou wè granmoun k ap pale. Bon sa w te vin chache la? Gade lò nonm nan non mesye. Ou wè granmoun k ap pale tonton. Granmoun sa li edike. Li gon timoun l ap byen leve l. A e konsa w rele edike? Wi edike. Pou kite w fè sa w vle nan kay mwen an. Li pale l fò. E pa manman w non k voye kòb pou mwen m te fè l. Ah tonton. Ou te bezwen. Ou mèt ale, ale non, ale non, ou mèt ale, ale non, ale, ale, ale. Mèsi bokou. Ou mèt ale, Esther al regle afè w. Ale tande zanmi m. Tonton fè lag pou mwen. Yo, sa k gen la ki menm? Ah, ou menm yon nèg konsa, depi w gen lajan, moun ba ou. Depi w gen lajan w ap fonksyone, pa gen moun ki gen kontwòl ou menm nan peyi sa. Yon moun konsa w ye. Ah, m konnen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Jan w lage m nan, m kenbe l konsa, pa gen pwoblèm. M konnen yon Wagner m ye, m poze, pa gen pwoblèm. Yo, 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 tann mwen moman, tann mwen moman, m le di la, tann mwen moman, tann mwen moman menm. E apre l. Yo, Lady, sa k gen la menm? Sa k gen la e nan mwen li ye wi. Oh, nan menm cheri. Ebyen ban m di w non. Kòm ou nan lari ou ka fè yon ti avanse, omwen n a fè yon ti pale. Avan tou, ou vrèman bèl wi cheri, san manti. Mèsi. Mwen se Mancho. Tracy. Pa mal Tracy, anchante. Mèsi. So, m ka byen di w ke m vrèman renmen stil ou, ou vrèman bèl tout sa, konprann? Men pa konsekan, ou sanble prese tou. Wi, m yon ti jan prese wi, m pral regle yon bagay pi devan la. Oh, anben ok. Si w prese cheri omwen n ka pataje nimewo yo omwen n ap fè ti pale, sa w panse? Ouffs! M pa gen telefòn. Oh, pa gen telefòn cheri? No. Oh, men yon nimewo moun lakay ou omwen ou ka ban mwen m ta rele w. Oh! Men m kwè ke si n gon bagay n ap regle, moun lakay mwen pa bezwen okouran, e de granmoun nou ye. M panse ke ou ka konn kisa pou fè. pou nou rete an kominikasyon. Men cheri, pa gen pwoblèm. Se pou rete an kominikasyon m prè. Sòf ke w ap ban mwen yon nimewo pou mwen m pa konnen. M pap ka ba w nimewo moun lakay mwen. Jis jere sa. Ou konn kisa pou fè? Men cheri, kòman m ta fè? Ok, pa gen pwoblèm, m ap fè yon jan m achte yon telefòn pou ou paske m vle kominike avè w. Ah, ok. Kounye a m vle wè w kòmanse vle pale. Ebyen sa, kòman n ap fè pou n jere sa? M gon kouzin mwen ki gen bon kach. M panse ke si w ap jere sa, ou ka voye kòb la pou mwen pa mon kach. Ban mwen nimewo a, m ap fè sa. 48 51 66 67. Wè la, m ap tou fè mon kach la pou ou kounye a la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Epi sou menm nimewo sa tou, lè w fin fè mon kach la, ou ka rele m. Bon, pou pi enpòtan, m p ap bezwen rele w, fòk se ou pou achte telefòn nan dabò. Lè w fin achte telefòn nan, nimewo w k voye mon kach la, ou mèt rele m sou de nimewo pa m. Ok? Ebyen ok. Dakò? Anpil respè, Lady. Yes. Tou gen yon cheri. Non kach. M gen sou telefòn nan, m tou fè. Waw! Fò m ta rele Stilize wi. Fò m ta rele misye. Pase aksyon sa a Esther fè m avan yè la, li manke rete kè mwen, e m pap ka gade l konsa. Fò m fè yon jan a sa. M pral oblije itilize misye. Paske misye pi gran ke Esther, fò l ka siveye l. Stilize! Stilize! Tonton! Sa w ap regle dèyè a? A depi tann dat sa m ap rele w! Ala fò m ba w 50 rèl! Ala menm pwent tèt li m pa ka wè toujou non! Stilize kanpe la m pale avè w. Ou konn sa k pase? Avanyè! Esther manke rete kè m! Sa w di la tonton? Wi! M pa ba l fè zanmi! Kounye a la nan tout rakwen, ou wè l kanpe l ap pale a zanmi. Ki, èske se yon zanmi fi oubyen se yon zanmi gason? Ah! Mwen di w, m pa ba l fè zanmi. Kounye a l tonbe nan zanmi, m pa di w, ni fi ni gason, m pa bezwen konnen. Men tonton. Degaje w! Ou kòmanse granmoun tou tonton, fò w pa kite bagay sa yo pote w ale twòp tou wi. Kòmsi w ap mache dèyè Esther ap veye kote l kanpe avèk zanmi an. E pou rezon sa menm wi. Ou pi gran ke Esther. Wi, wi, wi. Apati de jodi a menm, m ba w djòb sa. Ou ban m djòb la tonton? Wi. Kèlkeswa kote w wè Esther, rale l, trennen l mennen l ban mwen. Ou pa bezwen pè tonton. Ou pa bezwen pè tonton. Ou wè Esther, m ap jere l. M sispèk li wi, m sispèk li. Tonton lè l konn anndan kay la, lè w di l fè yon bagay, kòmsi nan nyenyen menm zong li l pè pou l pa bagay la. Si l pa t nan ti gason tonton, li pa t ap janm nan nan. Antoulèka, m pa bezwen konn si l nan ti gason, si l pa nan ti gason. On sèl bagay mwen di w, kèlkeswa kote w jwenn a Esther a, ou jwenn y ap pale a moun nan, mennen l ban mwen. Ebyen oke tonton, pa gen pwoblèm tonton. Kòm m gen m pral gade randevou manman m nan, bay zafè manman m nan, m pral gade si l tonbe, epi men m panse ke m ap jere sa. Men jodi a la, M pap kapab, pase m pral jere sa. Mwen m pa di w jodi a non. Sa vle di kèlkeswa lè l ye a, se djòb sa w genyen wi, pou siveye Esther wi. Ou pa gen pwoblèm tonton. Pa gen pwoblèm tonton. M gentan met pwa sou dife a tonton, wa jere fason pou bay li. Anben degaje w. M pa Esther dèyè a non. M pa al dèyè a non. Anben a ou konnen jan peyi a ye? M ap fè pridan tonton. A oke frè m. Oke tonton. Pridan wi frè m. Dakò tonton. Pòtoprens glise. Peyi Dayiti tèt anba kounya. Oke. Degaje w frè m. M ap tann ou kounya. Wi. Toulèka, m byen kontan m ba misye djòb sa frè m. Bonswa bote. Bonswa. Salut. Kòman w ye? Anfòm. Ou ka pèmèt mwen prezante m, se Edith. Esther. Ok, janti Esther, bèl non. Mèsi. Ou konnen w ap vin anba a, ou konnen reyon solèy la pa frape m jan w frape m nan? Non, vrèman? Wi. Ok. Alò, nan zòn nan w rete, pa vre? Wi. Ok. Sa pa pwoblèm si m ta gen nimewo w pou nou te ka fè ti pale plis, paske m santi w prese. Non, m prese vrèman wi, men moun lakay mwen pa otorize m pou m pale nan lari, sitou mennaj mwen, paske se pa janti. Ou gen mennaj? Wi. Ah, ok, m konprann. Men sa pa anyen kòmsi pou nou wè, pou nou pale, menm si nou pa rantre twò fò, men amikalman. Non, non, sa va, nou ka jis rete la, ok? Dakò, orevwa, Edou, a la pwochèn. Ok, orevwa Esther. Nan zòn nan w rete wi, pa vre? Ok. Daniela! Daniela, wi! Wi, papa. Vin pale w. Pa konprann ou menm. Depi avantyè m wè nan kay la la, menm yon chodyè ou pa monte andedan kay la. Ou papa, e manje ou pa manje, ou pa manje? M pa kesyon m pa manje. Men ou pa menm monte yon chodyè pou yon kichòy isi a. Kòmsi si fridòdòy, bagay nan makèt, bagay ka machann fritay, ka fè anyen pou nou. Lò yon chodyè ou monte isi a la. Ou grangou papa? Ou grangou? Se grangou, ou grangou. M pa grangou, m pa grangou men konprann lè ou fè yon bagay pou kichòy lakay la li pi bon. Lè moun nan fè madigra ou konn sa l met ladan l? Si se sa nou fè la l pi bon. Èske m ka tout jounen m al nan boule, boule menm bagay? Enben, lè yon moun nan kay avè w, se pa ou k pral fè bagay ba li? Pa di sa, moun nan gentan wè kiyès mwen ye. L ap, l ap, l ap, l ap pran bòn. Se vre. Oh, pran bòn. Poukisa l te pran ou? Èske sa w konprann? Se nan konsa wi, avèk lòt bagay ou konnen konnen an ki fè m te kite manman w wi. Haan. Ok. M gon kichòy pou m di w. Pran chèz sa ou chita m pale ak ou Daniela. Sa ke m pale a wi Daniela. M wè se men depoze kat la la Daniela. M di w m bezwen w. Sa w ap di? Oh! Daniela sa fè lontan mwen ak ou n pa fon ti kozman. Ak manman w te ye. M konnen w chanjman w se pa yon bagay ki fasil menm. E m wè l m kwè l enposib. Paske jan m wè w la, m wè ou kot manman w pral se lwa manman w yo fè w sa. Lwa manman w yo gate w. Ou konprann? Ou gate menm jan ak manman w, depi m te ka wè w fè sa w konnen konnen an, nan pran anyen ki enposib pou ou. M konnen sa. Men, ti kòb kòb sa ou wè, ti kòb kòb sa ou wè ou gen nan men w la la. Se kenbe sa fò wi. Sa se bagay ki ra, sa se pyè lanbi wi. Wè pyè lanbi se pa yo jwenn fasil. Enben, sa se, jan de moun sa yo, se tankou pyè lanbi yo ra wi. Kòman santi w la menm? Ooh bebe, m tèlman santi m alèz anfen. Semèn nan la m kontan. 3 jou m pa sòti, menm nan dòmi nwa m pa ale. E sa fè w mete m an sexy pou ou tou, semèn nan m jwenn. Non m konnen. Pa gen pale anpil non, pa vre? Pa gen okenn pale anpil, bon. Telefòn nan ki te konn ban m pwoblèm, men telefòn ou pa janm sone. 3 jou, bon kiyès ki pa janm sone? Nan moun m al nan domino a, ou konprann? Oh, bebe m tèlman santi m alèz. E ou t ap pede bay tèt ou pwoblèm, m panse lè m nan domino a, Men cheri, fò w pa konprann sa tou. M bezwen lanmou an. Men n gon pitit gason n ap leve, l bezwen lanmou an tou. Gade kòman m ap pran souf ou, nou santi nou alèz. Ou pa wè sa s on bon vi? E telefòn nan ki te konn ap ba nou pwoblèm. Ovanviwon telefòn ap sone. Ou se pa priye Bondye pou vi m pi long cheri. W ap jwenn yon bon gason tankou m non men. Bebe. Gason serye. Ki pa nan manti avè w. Se kounye a m wè tout bagay cheri. Telefòn nan konn ap met yon pakèt mit nan tèt mwen cheri. Kounye a e pa tout verite amou pa nan anyen vrèman. Ok cheri. Al pran ti dwa mwen non cheri. Ok bebe. Bon jodi a w fè 10 sou 10 ou pa ke toule 10 dwèt yo. Bravo. Pa menm yon sexy m mete pou ou bebe. Tèt chaje. Ok cheri. Pot dwa mwen souple. Telefòn pa sone. Ou pran nan mòd avyon cheri. M di w mete kat la la Daniela. Papa, M te pale avè w. M ap tande sa w di an papa, m ap tande sa w di an. Moun pa fè sèvi 2 mèt alafwa non. Si w pe tande m ou pe gade ou fokis sou yon kat. Se kòmkwa se nan dezè m te preche. Daniela mete kat la la, n ap gen kont tann pou nou fè yon ti kat. Ok? Mwen m di w kòkòb sa, se degaje w pou mare l anba tete w. M wè papa w renmen ti nèg la plis pase m. Kòman m ta fè pa renmen l lan? Ou genlè konprann se sèl avè w li renmen. Se nou tou lè 2 l okipe la wi. Ou pa wè sa? Bon li pral pati wi papa. El di lap vin la wi. Lap vin m tande yo voye yon kòb pou li. Patati patata e genlè lap vin pran pitit papa. Nòmalman, nòmalman fòl vini. Lap pot kisa? Pot kòb paw la? Wi. Pot kòb pa nou an. Ooh bebe. Vwazin nan byen netwaye la wi. Wi. Si l pat netwaye nou pa tap kite lakay nou. Moun nan bò pè, se toujou ap pale anpil la. Sè a l ap joure la. Moun nan moun anba. Oh! Sa k ap fèt la? Se manmi wi. Joe. Ban m di w non menn. Kot chofè? Ah ok. Ou manje bebe? Li pase mete Ismaël lòt bò a? Wi. Ou manje tout manje a? Wi. Wi ok al chanje. Kouzin ou anndan an wi. Wi. Tande? Wi. Ou va jwe la, ou kontan? Ya cheri, jan m di w la. Sa m fè pou ti gason an gwo, l pa ka gwo non bebe. L ap gwo cheri, l ap gwo. Ou wè se gwosè l ap pran, l ap gwo kote l ap kase pou l grandi, sitou lekòl. L ap leve bonè. Ou konprann sa m di w la? Ya. Chita non. E bon Izi. Ou te di m w ap vini, men dat sa ou fè m rete m ap tann ou. Salut. Kafe Kreyòl, magazin number.